pataje l, nou ka tapote l. Moun ki kite peyi yo, gen plizyè rezon ki fè anpil nan nou, Ayisyen ki kite peyi yo k al viv yon lòt kote, ou travay di, ou fè anpil efò, men ou pa ka reyalize anyen. Nou ka konstate, gen anpil nan nou. Men si nou pataje, m ap ba nou kèk rezon espirityèl ki koz anpil nan nou ki kite peyi nou, lè n rive nan lòt peyi, n al travay, men nou pa reyalize anyen. Gen 5 rezon espirityèl ki koz sa yo. An nou pataje, an nou pataje, an nou pataje, an nou pataje. E depi nou pataje, m ap bay yo. Si nou vle m bay yo, ban m bay premye a, si n ap vle tande rès yo. Premye rezon nou kite peyi yo, moun ki kite peyi yo, nou kite peyi avèk yon pwoblèm ki nan linye familyal nou. San nou pa rezoud yo. Oubyen anpil fwa nou pa konn sa. Si yo pa janm fè yon gade sou lavi w, ou p ap janm konnen si w gen pwoblèm, si w gen difikilte mistik, si w pa janm fè yon rechèch, si w pa janm bay fè yon lekti sou vi w, ou p ap janm konn si ou te gen yon linye familyal, petèt deplasman w chokan, al kote w ye a, li ka pote anpil pwoblèm, anpil difikilte pou ou, e paske anpil fwa, e se anpil fwa se son pwoblèm ou gen nan linye familyal ou ki rann menm lè w deplase, menm lè w fè tout efò nan vi w. Epi ou rive nan gran peyi yo, ou bloke. Paske gen anpil moun k ap viv nan peyi etranje aktyèlman la ki pa ka itil tèt yo anyen. Ou pa ka itil tèt ou anyen pandan w nan yon gran peyi. Vi w vin pa itil ou anyen. Moun k ap pa, oh, yo pa vle pataje live mwen an. Pwoblèm nan se yon pwoblèm ou gen lan linye familyal ou, li ka yon dèt karmik, ou vwayaje avè l, men ou rive laba, ou travay sèlman pou blan, men ou pa janm travay pou tèt ou. Gen nan nou la ki pa gen anyen k sere, e mezi sa nou ka fè a, e nou pa gen tan pou dòmi, pa gen tan pou dòmi se vre, men se travay tout jounen, tout nwit, men tout travay ou pa gen anyen ke ou ka reyalize avèk vi w nan peyi blan an. Moun sa yo fè tout vi yo antoure ak enèji negatif, lòt moun ki pa ta janm renmen yo, lòt moun ki pa ta janm renmen yo reyalize anyen oubyen pi bon pase yo paske yo te la avan w. Donk, nan kè yo, pito yo te di w, pito yo te di w kite espas kote w ye a. Pi gwo mal, anpil nan nou konn soti Ayiti avèk yon dèt karmik, men chans nou sou nou, nou rive laba, efò n fè, moun ki te la deja, ki te resevwa n nan, pa fè efò sa, sa konn koz yon malè sou lavi nou. Gen anpil nan nou ki rive nan peyi blan, efò nou fè avèk vi nou, avèk tèt nou, konn fè nou pa ka reyalize anyen paske moun ki te la avan nou nan peyi a oubyen ki te resevwa nou lakay li e petèt li wè nou pati sou yon bon wout, yon bon chemen, epi moun sa kòmanse ap atake nou, e fizik ou espirityèl. Pase otomatikman ou vwayaje, depi ou gen fanmi ki konnen ou vwayaje oubyen ki adrese w nan yon bagay ke w pa ka reponn, petèt ou pa genyen, ou kreye yon ènmi familyal. Gen de moun nan fanmi an k al nan bitasyon, lè l ap nan bitasyon, lè l ap fè demand nan bitasyon lakay li, li fè demand yo swa sou moun li gen aletranje, moun ki pati ki pa janm voye anyen pou li. Nan tèt anpil moun ki gen fanmi Ayiti, depi w vwayaje, ou dwe yo. Ou dwe yo, fòk ou ta fè pou yo, sa konn vin rann ki bloke tout karyè w, tout vi w, pandan w gon moun nan fanmi w k ap fè de bagay nan bitasyon lakay ou, k ap itilize fòs ki ta sipoze kòm pwoteksyon pou ou, epi ki rann olye w vin bon, e mal ou vin pi mal. Kòm m pa jwenn pataj yo, m mande la pou m ta jwenn 3 ka pataj, yo pa ban m menm yon ka pataj yo pa fè nan live la. M jwenn 3 ka pataj la, m ap pataje, si nou pataje live la. Si nou pataje live la, m pral di kisa pou nou fè, m pral esplike w kisa pou fè e pou debarase w de jan de vi sa yo k ap vin sou ou toutan. E anpil fwa, e. Moun ki vwayaje ki kite k al Etazini, ou pèdi koneksyon ak bitasyon w oubyen zansèt ou yo. Travay tèlman pran enèji w, ou bliye si w gon kote w sòti. Anpil fwa nou pa konn, nou pa sonje sa k rele libasyon paske travay pran tan nou, nou travay maten, nou gen anpil chif travay, e si n pa travay nou p ap ka reyalize anyen, e travay nan, sa n ap touche yo, depi n touche yo, nou travay di, men bil depans nou pi wo ke sa n ap travay fè nan peyi a. Depans nou pi wo ke sa n ap travay fè nan peyi a. Kounye a, men gon moun, kote k ta sipoze ba w pwoteksyon pou w jwenn yon bèl djòb, pou ta ka fè kòb la, epi gon lòt moun kote w te sòti nan peyi manman w, peyi papa w, nan bitasyon manman w, nan bitasyon papa w, epi moun sa a ki nan bitasyon an, olye l ta ede w a, nan ma w lè w panse se pwogrese l ap ede w pwogrese, li ap fè de bagay avèk espri w ki vin rann lavi w vin mizerab. Kounye a w vin gon anchènman mistik sou vi w ke w pa ka reyalize anyen vrèman. Ou vin pa ka reyalize anyen. Men kòm nou pa vle pataje live la, nou te ka banm 3 ka pataj la la. Nou te pataje live la, dèyè TikTok pa bay aksè pou nou banm kado, men m panse nou te ka pataje l ase. Nou te ka ekri anba live la, good live. Epi pou TikTok ka wè live la, lè nou pataje l, nou ta pote l anpil, l ap wè live la se yon live ki enteresan. Petèt l ap ka debloke e kado yo nan live la. Ok, l ap ka debloke kado yo nan live la. Men m swete nou pataje avèk vigè. E pataje live la, tapote l. Si n ap voye kado pa gen posiblite, men nou ka pataje l, nou ka tapote anpil. Pataje live la o maksimòm. Pandan 2, 3 ka pataj nan live la t ap itil pou m ka di nou sa mwen anvi di nou se swa. Lè w vwayaje, w kite peyi w, w kite kote manman w te fè w, kote papa w te fè w, ou kite bitasyon lakay w, ou kite lakou w, ou kite kote grann ou, kote zansèt ou sòti tankou peyi w, ou pèdi yon koneksyon. Kounye a, lè w pèdi koneksyon sa a, ou gen yon gwoup moun nan fanmi w depi w vwayaje, sèke depi yo konnen w vwayaje, yo panse viv w ap viv byen, yo panse w alèz, menm jan yo panse tout bagay, yo panse se, anpil moun ki Ayiti panse lè w laba, se yon kote w ale w souke pye bwa epi lajan an tonbe. Epi moun sa yo, yo gen yon devwa a fè, kisa yo fè pou nou? Se ale nan bitasyon w, bò manman w, bò papa w, pale ak espri nan lakou lakay ou, nan espri nan fanmi w, espri nan bitasyon w, bò manman w, bò papa w, epi yo mande espri sa yo, espri zansèt yo, m gen pitit mwen laba, m gen pitit laba, m gen kouzen laba, m gen tonton laba, m gen matant laba, m bezwen lajan nan men l, m bezwen kòb nan men l, li pa janm voye kòb pou mwen, tonton an di, paske move ide l met nan tèt li kont ou a, enèji a li menm ki wè move, ki panse moun nan gen pou ou, sa w tande a li bloke w. Ou sezi wè ou pa ka reyalize anyen avèk vi w. Se gade w gade w wè tout sa w tante fè nan vi w tout pase mal. Pandansetan, reyisit ou soti ap soti nan lenvizib, echèk ou tou ap soti nan lenvizib. E se yon moun ki kòdone echèk ou. Gon moun ki kòdone echèk ou, ki voye echèk la al jwenn ou. M pa wè pataj yo, m pa wè pataj yo, nou pa pataje ase. Omwen m te ka fè yon ka pataj toujou la, pandan m ap pale la, m te ka gen yon ka pataj. Gon moun ki kòdone echèk la, moun nan voye bagay yo vin retounen ba ou, e gade w gade wè tout sa w tante fè, pitit ou dejwe laba, fanmi w pa ka fonksyone, nèg ap kite w, fanm ap kite w, ou pa gen fwaye, ou gentan sou plizyè divòs, ou marye pou papye, papye pa ka vini. Kòmsi vi a vin pa itil ou anyen. Lavi ou vin pa, ou vin pa konprann vi w. Pandan ou deplase kite peyi w petèt pou bagay ou te ka mache pou ou, men tèlman gen bagay ki ap pase nan vi w, swa nan bò fanmi w, swa yon moun, ou konprann mwen? Pase pi gwo byen, pi gwo byen yon moun ou te ka fè, se si gen yon bagay ke w ka fè. Pa kont, Biden te bay posiblite pou anpil nan nou te fè fanmi nou vin wè kote nou ye a, se pa lwil k ap koule. Anpil moun k ap viv Ayiti, li panse moun ki laba se lan myèl y ap viv, yo gen lèt k ap koule, e gen moun ki laba k ap viv trè mal. E gon erè k pase sou Biden. M pa jwenn pataj, ou wè sa la, m ta dwe pataje l. Gon pakèt moun ki nan rekòmanse, ki t ap viv yon bèl vi Ayiti. Gen moun ki pati nan Biden, ki te gon bon vi Ayiti, ki t ap fonksyone. Men yo tande vwayaj, yo wè moute avyon, yo kouri kite peyi a, y al nan moute avyon, epi jodi a nou a zewo. E gen moun la ki nan rekòmanse a zewo. Gen moun ki te Ayiti la t ap fonksyone byen. ki te gen gwo magazen, ki t ap vire trè byen, ki t ap fonksyone e ki kouri kite peyi l, k al fonksyon, k al viv laba. Wi, ou gen sekirite kote w ye a, vrèman vre, ou wè kouran, ou wè limyè, ou wè dlo, men ou p ap ka reyalize vi w pandan w laba menm nan 20 tan. E pandansetan, la ou te gentan fin stab. Ou te gentan gen yon bèl vi. Jodi a ou nan sere pou imigrasyon, ou gen ban, ou gen ban imigrasyon k ap chache w, ou gen ICE ki bezwen pou detounen la, voye w vini la, ou vann kay ou, ou vann machin, ou fè anpil sakrifis pou kite, pou te ale nan Biden. Jodi a ou gen yon etènèl rekòmanse. Ou p ap ka stab. Ou vin pa gen stabilite finansyè, ou pa gen stabilite dèyè jodi a. Gen anpil nan nou k ap fè betiz, swa paske nou te ret lòt bò a, grenn mwayen pou nou rete se gen papye lòt bò a pou viv lòt bò a, se swa marye avèk yon citizen, dèyè w ap marye a moun ke w pa renmen, ou oblije ap kouche a moun ke w pa gen santiman pou li. Nou oblije ap bouche nen nou pou nou bwè yon vye dlo ki pa bon jis paske n bezwen yon papye epi move enèji a anvayi nou paske sa ki genyen nou te gentan gen yon m pa jwenn pataj yo. M bezwen 3 ka pataj. M se pwofèt Dorilas Mackenson. Pa gen anyen k di w sa m ap di de ou la yo, m pa pral di w men kisa w dwe fè aprè jis pou w ka debarase w de kèk move enèji ki anglouti lavi w, bagay ki anpeche w fonksyone. Si w gen yon reta sou vi w, si w te kòmanse deja ou vin kanpe nan wout pou ka, gen moun ki fèmen karyè l pou l al Etazini, gen moun ki kite lekòl li e l pa ka tounen lekòl laba ankò paske fò l travay. Gon pakèt nan nou ki kite biznis nou Ayiti. Nou kraze biznis nou, nou kraze opòtinite. Gen moun la ki tap, ki pati nan Biden ki tap fè 100 mil goud pa jou, ki te konn fè 50 mil goud pa jou. Men jodi a rive Etazini li pa ka reyalize anyen avèk sa l, sa l travay fè. E gen, epi sa ki, sa ki bèl la, ou nan yon gran peyi, e m pa konnen kisa, kisa yo fè dlo Etazini yo, kòman yo trete l, depi w benyen avè l, li fè figi w fre, li fè w bèl, ou pase ti krèm sou ou, kòm chicken pa chè, gen anpil chicken, yo wè w gra, yo wè w bèl, yo panse w ap, moun ki nan Ayiti la, lè yo wè w fè yon foto, ou fè yon foulay, ou poste yon foto, yo panse w ap viv byen, men poutan, anpil nan nou se nan, nou rekòmanse a zewo, nou pa gen vi. Bon, èske w konnen gen kote yon seri de moun ki te Ayiti, ki al Etazini ap viv la, lè yo te Ayiti yo pa p janm dòmi nan kay sa? Gen moun ki kite chato l Ayiti k al dòmi nan basement wi. Gen moun ki kite chato l Ayiti k ap k al dòmi devan kay yon moun k ap di l li lè li jou leve oubyen k ap di l fò l kotize pou l peye bil la, fò l fè sesi, pandan l kite chato l, li vann chato l, li lwe chato l. Kote, gon seri de moun kote al abite Etazini, yo pa t ap janm lakay. Moun, ou konn sa ki di a? Moun ou te ka pran travay avè w Ayiti, kounye a l ap imilye w nan peyi etranje. Moun ou te ka peye travay avè w Ayiti. Kounye a nan peyi etranje, l ap imilye w. M pa wè pataj. M di m bezwen 3 ka pataj nan live la, m wè nou pa pataje live la. Se ban m 3 ka pataj. An nou pataje l paske sa m ap di yo enpòtan anpil. 3 ka pataj. Paske gon seri de moun ou rive laba, bon, ban m di w bagay, gon seri de djòb w ap fè laba. Ou rive nan peyi etranje, ou fè, ou fè travay ke w pa t ap janm fè lakay ou. Pou edikasyon, pou sa w aprann, pou konplekse w jan w te konplekse lè w te nan peyi w, pou tip de moun yo konnen w ye a, pou sa w gentan travay fè nan peyi w, ou rive laba w oblije ap fè yon djòb ke w pa t dwe fè. Ki pa sanble w. Ou oblije ap fè l an kachèt. Ou pa vle kite moun, gen moun ki rive laba ki pa vle kite moun Ayiti konn ki djòb l ap fè wi. Pou jan yo te konnen l te konn viv. Pou jan yo konn konnen l te ye. N ap pataje, èske n ap pataje? N ap pataje, n ap fè m 3 ka pataj la. N ap ban m 3 ka pataj la. Ok. Lè w vwayaje w al Etazini, sitou Lamerik, frekans peyi a twò wo pou yon seri de moun. Ou pa ka alinye ansanm avè l. Se pa tè lakay ou. Se pa menm lajan lakay ou. Donk, si w pa fè sa w dwe fè, ou p ap janm ka reyalize anyen, kèlkeswa kantite tan ki pase, kantite lajan k pase. Malgre w ap mete disiplin a prensip, koz se pa nan bitasyon w, se pa tè lakay ou, ou p ap ka janm benefisye sa w ta dwe benefisye. Ou p ap ka benefisye l. Èske w konnen gen moun ki rive laba a ki kreye pwojè, ki pran tan l, ki pran san l? Li pran tout tan l, li pran san l. Epi ki pa janm ka reyalize anyen. Men sa ki genyen nan peyi etranje ke n pa t konnen. Sa fò m jwenn pataj pou m fè l. Tout tan m pa jwenn yon ka pataj m p ap ba nou sa. Gon seri de kote nou antre al travay, ann pataje sa. Gon seri de djòb ke n ap fè nan peyi blan. Gon seri de kote nou al travay lè nou rive nan peyi etranje. Misyon kote w ap travay la se pou l souse enèji w. Gen de kote w travay nan peyi blan, misyon l se pou l souse enèji w. Menm lè w wè kòb la antre nan men w, ou p ap ka regle anyen avè l. Otomatikman w touche w ap gen yon pwoblèm paske gen yon move enèji la ki pou fò, ki pou pran souse enèji w pou vin pi mal. Moun ki vwayaje k al nan peyi blan. La m merite yon 5 ka pataj wi. W ap pataje sa? Kite m di w yon bagay. Ban m esplike w yon bagay. Gon seri de kote ou pral travay nan peyi blan, nan peyi etranje, misyon kote sa se pou souse enèji w. Paske konpayi Etazini yo, yo gon egregò. Ou gen kontra w siyen, gen bagay ou pa dwe wè nan kontra sa a. Yo gen egregò yo, se souse enèji moun, pran enèji moun, menm lè w wè yo ba w kòb la, ou pa ka reyalize anyen ak kòb la. E gen egzijans, fòk ou travay. Ou gon schedule ki plen. Ou travay full time. Men ou pa ka fè tèt ou plezi, pa gen lwazi pou ou, menm lè lajan antre jodi a la, w ap gon pwoblèm kanmenm pou kòb la depanse, paske yo gon egregò. Nou pa vle pataje live la? Konpayi yo gen des egregò ki plase espesyalman pou souse enèji w, w ap toujou nan nesesite travay sa yo. E m pral di w yon bagay. Yon moun k ap fè 2000 dola ameriken le mwa, an Ayiti l se yon milyonè. Men gen moun ki Etazini la, ki ka fè plis ke 2000 dola ameriken nan yon mwa, li pa ka reyalize anyen avè l non. Gen kote Ayiti tou ki gen egregò mistik ki souse enèji moun. Gen kote Ayiti. A, m te ka jwenn 3 ka pataj la. Nou te ka ban m 3 ka pataj la. Nou te ka ban m. Paske, ban m di w yon bagay. Salè minimòm Ayiti a se 30 mil goud le mwa. Si w travay chak jou, yo ba w 30 mil goud pandan 30 jou. Piske gen travay ou pa travay samdi, ou pa travay dimanch, li redwi jiska 20 a 25 mil goud. Kòb travay ou. Sa yon nèg ka reyalize an Ayiti a 50 mil goud le mwa ke l touche nan yon djòb, ou ka ap touche 5000 dola ameriken le mwa Etazini ou pa ka reyalize l. Kisa ki genyen? Lè w nan teritwa w, nan bitasyon w, ou gen pwoteksyon. Gen de zespri ki pwoteje w finansyèman, gen bagay ou pa pral fè depans pou yo. Paske w gen yon pwoteksyon espirityèl. M pa jwenn nou pataje, nou pa vle pataje live la, bon m pa konn pou ki rezon nou pa pataje l. atravè tout mond lan. Atravè tout mond lan, gon seri de kote k ap souse enèji moun. Ki pran enèji w, yo ba w lajan. Se vre, men w pa ka reyalize anyen ak lajan. Moun k ap pataje a pataje, moun k ap tapote a tapote. Chak moun ou bon, pa ka bay kado, chak moun ou pataje, paske m gen restriksyon 7 jou, ke m p ap ka resevwa kado pandan 7 jou. Men ou ka pataje l. Paske kisa ki genyen? Gen anpil nan nou ki pa janm, m gentan bloke l deja. Gen anpil nan nou ki pa janm konn kòman pou nou remèsye. Kòman pou nou remèsye, kòman pou nou di mèsi avèk swa yon, swa zansèt nou yo. Nou bliye, epi lè y ap souse, lè ou rive nan yon djòb y ap souse enèji w, gen la Ayiti tou wi, sa m ap di a la. M pa wè pataj, m pa wè nou pa pataje ase. Nou pa pataje live mwen ase. Lè y ap souse enèji w nan yon djòb, soti aletranje ou Ayiti. Kòmandan Dorafis, bon bagay frè m. Menm lè w travay, ou travay, ou fè djòb la, men gon egregò, yon seri de djòb ki gen egregò ladan l, menm lè lajan bèl nan men w, se nan pwoblèm pou l pase, nan maladi pou l pase, nan difikilte fanmi pou l pase, swa w gon moun kanmenm k ap gen pwoblèm jis pou gaspiye lajan, paske egregò a mande l ap soutni jou, fò w travay anpil, li fè w soufri nan travay la, ebyen lè kòb la vini w ap depanse l kanmenm. Machin w ap anpàn, machin w ap kraze, w ap gon pwoblèm kanmenm jis pou lajan an depanse. Fò gon bagay kanmenm ki pase pou lajan depanse. Fòk kòb la pap ka ret nan men w. Ou wè lajan. E w travay pou lajan an. Ou wè kòb la, kòb la vini. Men l pap rete. Paske gen kote lajan an soti ki vin jwenn ou an, li gon egregò k ap souse enèji moun. Gon sèl mwayen ou ka pwoteje l, se lè w gen kontak a enèji w. Sèl fason ou ka pwoteje tèt ou kont sa, se sèl pa la spirityalite, ou gon sèk, ou antre nan yon djòb, m ap pran kòb la, m ap depanse l volontè, se pa fòse, nou pa vle pataje live mwen, pa pataje l. Gen bagay ke w ka fè pou vi w, pou tèt ou. Ou envesti, ou depanse si w vle, men se pa fòse pou yon egregò ap fòse w depanse. Gen anpil, mwen menm m kontre anpil moun ki pale avè m, k ap esplike m pwojè yo genyen, m wè se de moun rich. Men lè w gade vi moun nan, ou wè l pa gen oken kapasite espirityèl pou l jere sa l pral jere a. Si w pa gen kapasite espirityèl pou jere sa w pral jere antanke biznis, antanke travay, ou ka nan yon djòb, djòb la bon, djòb la peye, ou pa vle pèdi l paske pa gen travay. Pandan w pa pwoteje enèji w ke y ap souse a. Si w pa gen pwoteksyon enèjetik, w ap stil rete wè w malgre w travay, ou fin granmoun nan travay ou pa reyalize anyen wi. Ou fin granmoun nan travay, ou pa reyalize anyen pandan ou travay chak jou. Ou pa janm kanpe travay. Se retire w nan travay sa, ou sot la ou jwenn travay, travay, ou gen twòp travay pou fè. Ou gen twòp travay pou fè. Men piske ou pa pwoteje enèji w, egregò k ap souse w la fè w pa janm gen mwayen pou w viv. Lajan antre l sòti menm kote. Paske sa w pa konnen lajan li menm se yon enèji li ye pou kò l. Lajan se yon enèji li ye. Piske w rantre yon kote kote y ap souse enèji, yo ba w kòb la se vre, lajan sa pouse w al gon pwoblèm, machin ou fè aksidan, pitit ou malad, fòk ou depanse l sou tèt ou, fòk gon pwoblèm kanmenm, ou mare, tout sa w manyen pa mache. Depi w gen, gen moun depi l ap viv, depi ou gen kote w ap travay, otomatikman w touche w gon pwoblèm wi. Ou p ap konprann sa m di w la. Ou p ap konprann sa m ap esplike w la. Gen de kote w antre w al travay, otomatikman w touche w gon pwoblèm ki vini. Manman w malad, papa w malad, pitit ou malad, gon moun k ap rele w kanmenm, k ap mande w prete yon kòb, ke w konnen moun sa konnen w genyen l, ou pa ka pa, jis pou w pa posede anyen. Se lajan sa yo ba w la, lajan pa vin pou l ret nan men w, fò l depanse paske se yon egregò, kote w ap travay la gon egregò mistik ki la pou l souse enèji w, e w ap pral prete moun sa kòb la, èlmi pou èlmi avè l. Li p ap remèt ou l. Èlmi pou èlmi avè l. Èlmi pou ènmi. Men kounye a, si w pa mete w nan pozisyon pou pwoteje enèji w, pou pwoblèm sa yo pa vin sou ou, w ap still nan pwoblèm, w ap still nan pou difikilte. W ap still gen difikilte sou vi w, rezon k pral mete difikilte sa yo nan vi w, se paske moun ke w antoure de yo, kisa l ye? Premye bagay la se kisa l ye? Se idantifye tèt ou, mete w nan pozisyon gen de pwoteksyon espirityèl ou fè, gen de pwodui itil, gen de sibstans ou itilize sou kò w, moun pa wè w pou yo fè w mal, epi lè w rive yon kote yo pa ka souse enèji w, ou viv.